Bonswa, bonjou avèk tout oditè, oditris Radyo Mega e Timo Media. Aprèmidi a la, nou vrèman jedi nan mwa oktòb la, ki 6 oktòb, kote ke nou vrèman satisfè de travay ke Radyo Mega ap fè, Timo Media ap fè e tout medya yo ki an liy oubyen medya tradisyonèl k ap fè. Non pa nou tout moun konnen. Depi moun yo tande vwa sa a, depi moun wè m, tout moun konnen se Joseph Willo, tout moun konnen se non Ti Pastè. Jodi a nou gen yon gwo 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 bout tonton nèg ansanm avèk nou. Menm jan ke nou toujou di l, n ap pote emisyon sa ba ou kote w ye. Nou pa bezwen konn kote w ye, kèlswa sou planèt tè sa ke w ye, n ap pote emisyon sa ba ou chak lè l posib. Avan yè nou te gen yon gwo moun ansanm avèk nou, jodi a nou gen yon gwo bout tonton gason ansanm avèk nou. E gwo bout tonton gason sa a, se yon nèg ki pote anpil, fè anpil lit nan komin Kafou a, e se yon nèg tou k ap batay. Men, kounye a la, nou pa rive nan kanpay. Nou nan yon kriz la, e kesyon de Kafou, kesyon de peyi Dayiti ki gen kesyon de kabiran, kesyon de pa gen lekòl, yon pakèt bann pwoblèm. Men, jodi a la, nou pral pale de komin de Kafou avèk yon gwo bout tonton nèg. Li pa lòt moun, ki se Jacques Beauvil, ki se ansyen, ansyen, ansyen depite Kafou. Bonswa, bonjou Jacques Beauvil. Bonswa pastè, m ap salye Radio Mega, m ap salye moun Kafou, n ap salye laprès an liy, pale, ekrit e televize. E n ap pwofite lopòtinite yo ban nou pou nou evalye aprè 4 semèn de konba, 4 semèn pou n mande depa Ariel, 4 semèn pou n di fò yo ban n wout pou n pase Matisan, 4 semèn pou n di fò gaz la desann. Paske se nou menm ki gen karbiran, nou gen tèminal karbiran Kafou Tòle Volan, epi nou pa janm wè gaz. N ap mennen yon batay pou moun ki pi pòv yo. Nou pa asepte an 2022 pou moun ap manje anba tab. Fò w chita bò tab la menm jan ak tout moun pou nou manje ansanm. Se batay sa n ap mennen. N ap mennen batay kont moun ki pi fèb yo, pou nou wè si yo ka pran plas yo nan sosyete a. Jounen jodi a m ap tande la deklarasyon ensandyè ou fwa ankò fèt pa swadizan le premye minis Ariel ki nan ni tit ni kalite. Kote l mande pou blan pile sòl papa Desalin nan. Enjerans. Alò, Ariel se yon esklav ki pale pou son mèt. E mèt li se Lèzetazini Damerik. Avantaj Jacques Beauvil genyen, m pa gen ni fanm, m pa gen ni pitit Lèzetazini, se lakay mwen, m pa gen peyi de rechanj. Mon pays s'appelle Haïti chérie. Jounen jodi a m mande tout Ayisyen, menm jan papa Desalin te mande aprè la batay pou lendepandans, tout Ayisyen kèlkeswa san, depi l gen san Ayisyen fò l vini pou n rekonstwi notre chère patrie. Jodi a dezòmè m mande pou tout Ayisyen pran konsyans, pou yo konnen yo pa gen peyi de rechanj, pa gen yon kote ki vle resevwa yo. Enben jounen jodi a ann fè lakay nou tounen yon paradi non. E se sa k fè Nou pa bay pouvwa a okenn endividi mal entansyone ni de prè ni de lwen pou y al chita nan otèl pou y al bwè diven, pou y al negosye akò, dezakò ki bay akòkò Ariel sa ankò. Donk nouzot nou di byen nou bezwen yon solisyon a l ayisyen. Yon solisyon a l ayisyen, a l ayisyèn pou ke mentnan pou moun pa al negosye tranch gato fò w teni kont de Kafou Revòlte. Kafou Revòlte pa fè mouvman pou pataj de responsabilite, sètadi sa nou rele ministè la, non. N ap mennen yon batay pou yon pèp ki afame, n ap mennen yon batay pou yon pèp ki nan grangou, n ap mennen yon batay pou yon pèp ki pa genyen lavni, n ap mennen yon pèp ki dezespwa, pou nou wè omwen kòman lavi ka tounen. Jounen jodi a, 4 semèn, premye minis la pa tande larezon. Jounen jodi a gen moun Kafou ki prè pou yo travèse vale di silans de lamò ki se Matisan pou y al chèche Ariel. E si Ariel pa tande larezon, kòm m wè l kòmanse fè demagoji, arete militan, arete sitwayen ki di yo grangou, mwen menm m ap mete m nan pozisyon pou l arete m. Paske mwen menm batay pap nan pap kanpe. E m pwofite lopòtinite mentnan pou n voye tout senpati nou a tout moun Ariel tiye nan komin nan. Timoun sant dakèy Kafou, nou fenk sot fè antèman 2. E m gen sekirite rapwoche m nan menm ensekirite nan komin nan ki pou se tonbe. Ke tout senpati pa m nan non pa m, nan non ekip pa m, politik mwen, nan non moun Kafou, qu'il me soit permis pou m lanse senpati mwen ak tout moun sa yo ki viktim nan. E aprè la batay, n ap jije avèk yo. Ariel ap jije paske mentnan se yon apatrid, li trayi patri nou pou Lèzetazini Damerik, pou le Kanada, pou Lafrans. Donk ke chak grenn Ayisyen ini otou don sèl ideyoloji. Lideyal desalinyen an, pou n di mentnan, e se don papa yo te an Afrik, yo pa eritye tou? Enben, ann al chache batay la pou n ini nou ansanm. Paske sòl la se li menm e pou nou l ye, li pa pou blan. Enben mentnan, ann chèche solisyon ansanm, kèlkeswa pwoblèm youn te gen ak lòt. Jodi a se moman pli ke jamè pou nou ini nou otou don sèl batay. Pou ke mentnan nou di byen, fò nou jwenn yon solisyon, epi ke dan lè jou ki vyèn, pou ke mentnan nou retabli yon gouvèneman, nou mete yon leta ki pou asime responsablite li, pou ke sitwayen yo mentnan kapab travay, pou ke sitwayen yo ka jwenn manje, pou ke sitwayen yo ka jwenn dlo pou yo benyen, e pou nou ka jwenn sekirite nan peyi a. Se la batay pa nou an ye. Jacques Beauvil, e mouvman sa ki leve Kafou pandan Kafou la pandan 4 semèn sa, èske nou tande gon slogan Bwa Kale, èske se Beauvil ki vin avèk slogan sa oubyen son estrikti Beauvil met an plas paske nou konnen Beauvil toujou nan met nan tèt li avèk tout ekip li ke kandida a la pou Masin e depite komin Kafou. E alò mèsi a tout respè m gen pou ou, malerezman mwen menm a ekip mwen nou pa nan kanpay. Nou konnen nou pa nan kanpay. Pa gen eleksyon, nou pa nan kanpay, men nou se de sitwayen angaje. Pou sa travay sa menm? Men travay la mentnan pèp mwen nan difikilte, je monte à bord. Lekip la monte abò pou n al defann moun ki pi fèb yo. Ekoute mon frè, lè yon moun kou depite Beauvil Jacques, ex depite kon jan n vle rele l la, mentnan, ki se menm de sitwayen dabò avan m depite. M se yon sitwayen, m se yon militan angaje pou moun ki konnen m e m di la qui veut l'entendre. Se pa depite k ap fè m sitwayen. Mwen te sitwayen dabò, e pwoblèm sa n gen nan peyi a, moun nan chèf san l pa t sitwayen. Lè w te vin, lè w vin chèf san w pa t sitwayen, ou p ap ka fè yon bon chèf. Donk, jounen jodi a, le moment est opportun pou m di w sa. Mwen menm, m angaje nan batay la jiskaske m ayimi. E m ap di w sa, mon frè. Slogan Bwa Kale, quelle folle prétention, m ta di moun ki envante l. Non, se yon bagay ki egziste petèt depi la nuit des temps. Tèm nan abitye di deja lavil. Men mentnan, etan done ke mentnan tèm nan mentnan li se li update pa rapò a momentum nan, e itilize l, w ap wè mwen menm m pa prèske itilize cette thématique mwen menm. Paske mentnan isit estrikti Kafou ki ap mennen batay la li rele Kolektif Kafou Revòlte. Kafou revòlte kont lamizè. Kafou revòlte kont ensekirite. Kafou revòlte kont kidnapin. Kafou revòlte kont pasaj Matisan. Kafou revòlte mentnan kont desepsyon paske l pa ka jwenn gaz, nou gen tèminal gaz. Kafou revòlte pou l di fò l fo ke Ariel ale e de fèt Ariel dwa partir paske mentnan il n'a ni titre ni qualité pou dirije notre pays. Donk se la m ye mentnan le thème E Bwa Kale, mentnan, menm rara ki te sòti a, li pa rele Bwa Kale. Alò mentnan, lèske pèp nan lari, yo itilize de slogan nan moman an ki pou pèmèt mentnan yo mennen batay yo, men mentnan se pa paske se yon estrikti. Mentnan mwen menm, mwen rezève m le dwa pou m pa pale de sèt tematik. Poukwa? Paske sèt tematik nè pa la myèn. Mwen menm, je n'ai jamais intervenu sur un terrain qui n'est pas le mien. M pa entèvni nan bagay ki pa pou mwen. Men mentnan, un fait certain, se yon tèm ki antre petèt mentnan nan le langaj ayisyen, mentnan pou yo eksprime mekontantman yo, se yo k bay mentnan an tèm de Kafou revòlte. Se la estrikti la ye. E Jacques Beauvil, nou wè kòmsi mouvman machin ap sikile, nou wè mouvman an pa tèlman, ki sa k pase, Beauvil bay trèv oubyen mouvman an nou fè yon kanpe oubyen yo pran mouvman an nan men nou, sa k pase? Je me souviens, Jean Chrétien du Canada, ex premye minis du Canada, li te di je me souviens. Mwen pral repete yon lòt pawòl ankò, Colonel Paulin disait, mes épaulettes, que je les ai égarées sur le champ de bataille, pèsòn pa ka retire l. Batay Kafou a, pèsòn endividi, ni de prè ni de lwen, pa ka retire l ni kanpe l. No stop. Yo p ap kapab. E m ap tou di w sa, se pa Beauvil, le moi est haïssable. Se lekip. Kisa m ta ye si m pa t gen yon bèl ekip bò kote m ki fò? Se pa mwen ki fò, se lekip mwen ki fò. E le moi est toujours haïssable. Se nan batay sa a nou kwè ladan mentnan, se lekip, se yon batay ekip, se yon batay kolektiv pou sove Kafou, pou sove peyi Dayiti. Mentnan nou gade byen, mentnan ou ka wè, mentnan timidman, gen yon aktivite. Se paske nou te gentan konsète antre nou menm, nou pral lanse yon trèv. Malgre la deklarasyon fèt pa swadizan Ariel, ta sipoze mete gaz sou dife nou pou nou mobilize, men Ariel se yon nil. Men e pèp mwen an, Kafou, m ka toufe l? Non! Ariel vle toufe pèp la a la manyè de kowonaviris. Men nouzot nou menm etan kòm dirijan responsab, nou di fò pèp la al chèche ravitayman. Fò l al ravitaye, fò l al chèche lamanjay, malgre l pa gen lamanjay. E se sa k fè w wè, apati de 2, 3 zè la mentnan, vandredi, samdi, dimanch, pou ke mentnan pèp la al chèche lamanjay. Paske lè w ap mennen yon batay pou pèp la, si w pa lache l, menm li menm ka leve kont ou. Sonje byen kouman mouvman esklav yo te konn fèt. Gen esklav, w ap lache l, c'est la théorie du crabe. Si w ap kenbe krab la, tout krab ka mouri ansanm, men fò w lage yon krab pou lòt la ka ale. Ebyen mentnan m konsidere listwa pa nou, à travers notre passé historique, mentnan nou di byen gen yon fason w ap batay pou pèp la, fò on dous, on cho. Mentnan nou fè tout semèn nan, 4 semèn, nou fè lendi, madi, mèkredi ap goumen. Fineray timoun, gen youn ki mouri pa malnitrisyon, lòt la mouri pa bal, paske leta santral pa egziste pou moun yo pa ka jwenn manje pou yo manje nan sant dakèy, timoun, moun ki travay pa janm touche. Donk jounen jodi a nou fin fè, nou fin pwosede a fineray yo, enben jounen jodi a mentnan nou di ke moun Kafou omwen rale souf pou ke al chèche bagay met lakay yo. Menm se yon moun ki laba ka voye yon ti mon kach pou yo, lè sa pou yo kapab vake epi lendi manman pitit mare ren yo, lendi se À la guerre. Comme à la guerre. À la guerre. Comme à la guerre.